Bondye beni nou, Bondye beni nou. Happy New Year, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane. Nou di Senyè a mèsi pou gras li, favè li nan lavi nou. Mèsi dèske li fè nou wè yon lòt ane tou nèf. Nou beni non li pou sa. Videyo aswè an, se pa okenn sijè ke n ap trete, se jis kèk ti konsèy ke n ap bay pou ane 2022 an. Which tankou ki p ap twò long. So, eskize m. Avan m kòmanse, m ap fè yon priyè tou kout pou nou kòmanse. Dye fò e gran, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou loure non w, nou egzalte non w, Seyè, nou ba ou tout glwa ke w merite. Seyè Papa, nou di w mèsi pou gras ou, favè w, bonte w, fidelite w nan lavi nou, Seyè. Wa dè wa, nou envite w nan moman sa la, Seyè, nou envite w nan atmosfè lan, Seyè. Papa, w ava pran kontwòl lang mwen, Seyè, w ava mete pawòl ou nan lang mwen, Papa. Sa w vle m di an, se sa ke m ava di, Seyè Papa. Don't just let me speak just to speak, oh God. Put your word in my mouth, Father God. Paske pitit ou yo ap koute, Seyè Papa. Mete pawòl ou nan bouch mwen, Seyè Papa. Sèvant, sèvitè ou yo ap koute, Seyè Papa. Wa dè wa, arete e minote tout vye espri de lè, tout espri ki la, Papa, ki pa espri pa w, mete yo anba kòd, voye yo jete lwen nan fon labim. Seyè Papa, nou di w mèsi ankò, Papa. Mèsi, mèsi pou chak grenn moun k ap gade videyo sa la, Seyè Papa. Ou fè yo wè yon lòt nouvèl ane tou nèf, Seyè Papa. Nou beni non w pou sa, Seyè. Nou beni non w pou favè, Papa, bonte w, Papa, nan lavi yo, Seyè. Nou priye w, Papa, nan non Jezi ki viv e ki rèy syèk dè syèk. Amèn. Thank you, Lord. All right. So, n ap antre tou dwat. Premye konsèy ke m ap ba w, kenbe la. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. The time is now. The time is now. Kenbe la. Tankou, pa pèdi, ki jan m te ka di, kisa m te ka di? Kenbe la and be bold. Be bold. Lè m di be bold lan, tankou kanpe, tankou kare, ou sipoze kare nan sa w ap fè, tankou nan, especially about the word of God. Be bold about the word of God. Be bold with the word of God. Do not sugarcoat the word of God. Pa pran pawòl Bondye an tankou kote w ap, ki jan m te ka di mo sa, ou pran pawòl Bondye an, it's like w ap retire ladan l, jis pou ka fè entèl plezi, pou ka fè sè sa plezi, pou ka fè frè sa plezi, pou ka fè fanmi, zanmi, tankou, plezi. Depi Bondye te gentan mete pawòl li nan bouch ou, it's for you to spread it. Se pou ou menm pou ka ale tankou out there and spread it with other. Tankou lè w fin pran l, ou vin separe pawòl Bondye ansanm ak lòt moun, lòt moun ka ale e separe ansanm avèk lòt moun. So pa jis pran pawòl lan, especially in these last day. Enemy, the enemy know his time is about to be up. Lè l prèske rive. Sa vle di the rapture could happen any day. The anlèvman ka pase a kenenpòt lè. Anlèvman ka pase a kenenpòt lè. Right now, tankou sa m ap di nou kounye a la, now is not the time pou nou ap mete moun, tankou pou nou ap atriste Sentespri Bondye nan lavi moun. Lè m di atriste Sentespri Bondye nan lavi moun nan, tankou kan w wè moun nan la, se yon sè ke l ye pou ou an Jezikri, se yon frè ke l ye an Jezikri pou ou. Kounye a la ou fin fè moun nan yon bagay, tankou pou ta va pran konsyans, pou desann, pou al kote moun nan, pou apologize, pou di moun nan sorry, ou pito malgre w konnen sa w fè an, ou pito chita w ap voye pwen pou moun nan. Rele moun nan tout kalite non, ba moun nan tout kalite non tanpou pou desann ou. Moun nan menm ki konnen se pou Bondye l ap viv, se Bondye li vle fè plezi. Se pa paske moun nan pa te ka reponn ou non, moun nan te kapab reponn ou, men li gentan konnen se pou Bondye l ap viv, se Bondye li vle fè plezi. Moun nan rete an silans. Lè moun nan vin rete an silans lan, se yon imen ke l ye. Gon lè kanmenm moun nan ka vin tris. So sa vle di, lè m di pa atriste, si tankou as soon as you accept Christ, depi w fin aksepte Jezi, lè Jezi ta prale, li di konsa, m ap voye yon moun pou nou. Kiyès moun sa te ye? De kiyès li t ap pale? Sentespri, the Holy Spirit. Sa vle di the Holy Spirit live within us. Sentespri Bondye ap viv anndan nou. So sa vle di lè m di w atriste, Sentespri Bondye nan lavi moun nan. It's because of that. The Holy Spirit live within us. So sa vle di lè tankou w vin tankou atriste Sentespri Bondye nan lavi a yon moun, se tankou se Bondye tankou w fè sa menm, se Bondye tankou w vin atriste. So sa vle di menm si w wè moun nan, anpil moun, yo pito rete tankou, kijan m te ka di, moun nan rete tankou yon djèdjè, moun nan rete tankou pou mwen menm, m kapab di m ap pale pou tèt mwen, m pito rete tankou yon egare, yon djèdjè. Fè tankou m pa konnen anyen, paske se Bondye m vle fè plezi. Nan dènye jou sa la, m konnen ènmi an ka itilize kenenpòt moun. Kenenpòt moun w ap sipriz. You'll be surprised to see who the enemy tankou ap itilize nan dènye jou sa yo. But ou menm stay focused. Rete vijilan. The enemy could use your husband, your wife, your kids, your coworker, or even moun kote w ale legliz, moun tankou k ap dirije. Kenenpòt moun nan, ènmi an ap itilize kenenpòt moun. Tankou m ap pale in general. Be vigilant in these last day. Tankou ènmi an konnen lè l is up, his time is up, lè l rive, pa gen tan ankò, anlèvman an ka pase a kenenpòt lè, the rapture could take place at any time. Sa vle di pa kite anyen ebranle w nan dènye tan, nan dènye jou sa yo la. Don't let nothing stop you from preaching the word of God. Pa kite anyen, okenn moun, tankou ta va fè w vin tankou twisting the word of God just to make them feel comfortable. Pa kite okenn moun fè w santi like you have to sugarcoat the word of God just to make them happy, just to stay friend with them. Pa kite okenn moun fè w pran pawòl Bondye an pou w ap vire li, jis pou ka rete zanmi avèk yo, pou ka kenbe amitye w ansanm avèk yo. The word of God is yes and amen. And toujou make sure ke yes ou se yes and your no is no. Let your yes be yes and let your no be no. Sa vle di wi w se wi, non w se non. And then pawòl Bondye e se wi, amen. Wi, amen. Pa kite okenn moun retire pawòl lan nan bouch ou. Don't let nobody. Pa kite anyen. Ènmi apre, I'm telling you. It's hard. I pa fasil. I pap fasil pou anpil nan nou. I pap fasil pou anpil nan nou. Menm pou mwen menm, Bondye ki kenbe m. Bondye ki tem mwen. Bondye ki fè m vin dosil. Malgre gen anpil moun ki konnen m, yo konnen m pa renmen pale. M toujou chita quiet. M pa nan koze moun. Sa se moun ke m ye an. Men depi avan m te aksepte Kris, konsa m te toujou ye. M pa t yon moun ki te renmen pale tankou nan pale ansanm avèk moun, m te toujou rete nan mwen menm. Men depi w te chèche m, ou te derespekte m, w ap jwenn mwen. M t ap mete pou ou. Men Bondye chanje m. Bondye chanje viran m. Li chanje langaj mwen. Bondye kalme m. Paske m te toujou prè pou m te joure yon moun. Lè m vin pa repete betiz ankò nan bouch mwen, man, m pa konnen tankou like, I thank God. M di Bondye mèsi. Lè m vin wè m tankou jan m te kann, tankou jan bouch mwen te sal, m beni non Senyè a pou sa. Jan m te toujou pare tankou pou m te ka goumen. Menm si w wè m te, jan nou wè m nan pou moun ki konnen m. Jan m toujou chita byen kalme, m pa nan pale ansanm avèk moun, Bondye ki fè m sa. Bondye ki fè sa pou mwen. Bondye vin fè m vin dosil. Bondye kalme m. Bondye ban m lapè. Ane 2021 an, m te kapab di nou tankou sa Bondye fè pou mwen. Sa Bondye fè pou mwen an, bon, m te kapab di pi gwo pase yon pitit, pi gwo pase yon kay, pi gwo pase yon machin, pi gwo pase bagay materyèl. Sa Bondye fè pou mwen an 2021 an. E sa m ap di nou an 2022 an, Wè lè Bondye di w fè silans, fè silans. Li pa te fasil pou mwen non, pou m te rete fè silans. Men, le moman m vin kanpe, m vin di konsa li pa fasil, men m ap eseye obeyi, paske anpil nan nou toujou, nou konnen vèsè sa, Egzòd 14, vèsè 14, fè silans e kite Senyè a batay pou ou. M te toujou ap repete l, men m pa t janm obeyi a li menm. M pa te aplike l vre. Men le moman ke m vin di wi, m ap fè silans. Wè lè w inosan, lè w konnen w pa nan, ou pa chèche moun kont, ou rete nan ou menm, Bondye ap batay pou ou. Bondye ap batay pou ou. An 2022 sa la a, si Bondye di w fè silans, fè silans. Li di w fè silans nan travay ou, fè silans nan travay ou. Fè silans nan fanmiy ou, nan mitan zanmiy ou, nan legliz ou, fè silans. Kite Senyè a pale pou ou, kite I batay pou ou. I kapab pale pa yon lòt moun. Senyè a ka chèche tout kalite, bon. Men yon ti poul ankò m ap ban nou. I nan Bib lan. It's right in the Bible. Lè Sòl t ap mache, t ap pèsekite legliz. Se sa ki te ban mwen fòs. Lè Sòl te ap pede mache, ap pèsekite legliz. Lè Bondye te vin pale ansanm avèk Sòl, li di, Sòl, poukisa w ap pèsekite m? Poukisa w ap pèsekite m? So, sa te vin montre m, lè yon moun ap pèsekite m, se pa mwen l ap chèche. Se Bondye menm moun nan ap pèsekite. Se sa k fè toujou fè si ke w pa antò. Toujou fè si mache fè lapè avèk tout moun. Ou pa sipoze gen lènmi. Ou pa sipoze gen lènmi. Fè lapè avèk tout moun e toujou fè si. Paske wè lè, jan m sot di nou nan kòmansman videyo an, lè w atriste Sentespri Bondye nan lavi ra yon moun, se Bondye menm w atriste. Fè si ke tankou se pa ou menm avèk bouch ou, avèk aksyon w, k ap pouse moun deyò. Espesyalman, gen moun tankou pafwa w ka wè moun nan fenk konvèti, moun nan poko gen matirite nan levanjil. Anpil fwa, tankou nou menm ki gentan anndan, se nou menm ki konn ap pouse moun yo deyò. Especially tankou nan dènye tan sa la a, se bezwen nou bezwen chèche moun yo. E pa pouse pou n ap pouse yo deyò, ansanm avèk konpòtman an nou, bouch an nou, aksyon an nou. Tankou, ou konnen w wrong, you know you wrong, ou konnen w guilty, ou konnen se ou menm k antò, desann ou. Desann ou. Chèche moun nan. Fè lapè avèk moun nan. Li p ap retire anyen nan ou menm. Okontrè, Bondye ap kontan ansanm avè w. Bondye ap ouvri plis pòt pou ou. Bondye ap ouvri plis pòt pou ou. Pa play victim. E pa lè sa pou w ap voye pwen. Espesyalman lè w ap fè travay Bondye. Se pa lè sa pou w ap voye pwen pou moun. Gen anpil moun ki pa egare. Gen anpil moun ki pa egare. Gen moun k ap koute. Moun nan ka leve l ale, li ka jis annik leve l ale. Kote gen moun nan tou, li jis chita l ap swiv. Paske li konnen as soon as ou atriste Sentespri Bondye ki nan li menm nan, se Bondye. Sa k Bondye w annafè. Lè vèsè an di konsa, touch not my anointing. Be careful. Be careful with the people of God. Ou ka wè moun nan chita bò kote w konsa la, li kapab nan yon bus stop, li kapab nan travay ou, li kapab nan legliz lan. You don't know people. You do not know people. E pa sèl lè moun nan anwo chè an avèk yon mikwo nan men l, kanpe l ap chante, l ap preche, ki bezwen fè w wè ke se moun sa ki sove, se moun sa tankou k ap travay pou Bondye. Moun nan ka travay pou Bondye kenenpòt kote. Kenenpòt kote. And make sure everything that you doing for God, do it with love. Do it with happiness in your heart. Kenenpòt sa w ap fè pou Bondye an, fè ansanm avèk kè kontan. Fè avèk kè kontan. Then, dènye bagay ke m ap di nou, stay focused. Rete fokis nan dènye jou. Sorry. Yeah. Stay focused. Pa kite anyen, anyen retire pawòl Bondye an nan bouch nou. Ni prezans Bondye nan lavi nou. Nothing. Nothing is more important than your soul. Pa gen anyen ki pi enpòtan ke nanm ou. Especially right now in this last day. Like m sot di, anlèvman an ka pase a nenpòt lè. The rapture could take place at any time. So rete vijilan, rete focus, love on each other. Love on each other. Support one another. Know when you are wrong. Pou ka desann ou devan frè ou, devan sè ou. Like m sot di ankò. Lè w fè yon moun yon bagay. Lè w atriste Sentespri Bondye nan lavi a yon moun, se tankou se Bondye menm ou fè sa. Like m sot ban nou egzanp lan ansanm avèk Sòl. So be careful. Be careful, people of God. Be careful. Yeah, apre sa, that's it. Like m di nou, just read your word, li Bib ou, priye, fast, dezabitye kò ansanm avèk manje, paske apre vin gon lè k apre rive. Depi kounya la menm nou ka gentan wè manje ap diminye. Nan makèt yo, pri manje yo ap monte. Tankou si w ap gade nan peyi etranje, ki peyi etranje, nou pa ta sipoze gen pwoblèm manje. Depi kounya bagay yo gentan kòmanse konsa. So, dezabitye kò w ansanm avèk manje. Antre nan jèn. Si w ka fè like on 2 day fast, on 2 jou jèn, on 3 jou, tankou i depan tankou sante w, tankou kijan sante w ye. Apre sa, rete nan Bib ou. Pa jis li pou li, don't just read to read. Take your time to read the Bible. Si w ka li yon chapit, de chapit, twa chapit jodi a, then the next day, ou fè yon lòt twa chapit. Then apre sa, just kouche ou, kijan m te ka di sa? Ou ka pase sou yo ankò tankou nan the next day. Ou ka kouche tankou jwe ti mizik, tankou jis rete tankou nan konsekrasyon. Ou menm ansanm avèk papa w. Yeah, apre sa se sèl konsèy, se like m te di nou, se pa videyo sa pa t ap yon sijè. M jis te bezwen bay tankou yon ti konsèy pou ane 2022 an. Mèsi anpil a chak grenn nan nou ki t ap gade videyo an, ke Bondye beni nou, pa sèlman pou aswè a, oswa ke nenpòt lè ye an, pa sèlman pou jodi an, men se pou jis lè Kris retounen vin chèche nou. Bondye beni nou. Thank you.